Yon match ki te gen yon kapital enpòtans pou ekip Triomphe de Liancourt lan. Kidonk, yon viktwa t ap ba nou 12 pwen nan konpetisyon an, men nou rive pou yon defèt. Nou rate posibilite kalifikasyon an. Sa vle di kisa pou ou menm kòm coach? Bon, men nou pa gen eksplikasyon. Paske se pa t sa nou te prepare pandan semèn nan, paske desten nou te nan men nou. Nou te konn sa pou nou te fè. E nou vin la mantalman, ekip la te a zewo. Malgre nou travay mantal la anpil pandan semèn nan. Paske mwen jan de match sa yo, se mantal ki prepare. Nou travay anpil pandan semèn nan, nou pase akote. Paske se lavi foutbòl. E nou tonbe, nou sòti nan konpetisyon, nou aprann. Paske pou lòt pwochèn fwa, nou ka goumen plis. Ou di mantal nou te a zewo, sa ki eksplike sa? Bon, men mwen menm m pa ka eksplike l paske nou travay li anpil pandan semèn nan. M panse se lè n rive la nan match la nou wè l paske e pa sa jwè yo te di. Paske yo menm yo travay pa yo anndan lokal la, yo te mete dirijan akote pou yo te ka fè pi bon match. E lakademi di m la, e pa t sa m te wè, e pa t sa yo te twouve. M panse te gen lòt pwoblèm petèt. Te gen lòt pwoblèm ke mwen menm m pa konnen. Yon match, mwen ka di, kijan menm ou t ap wè an tèm de entansite ki te gen nan match la, ki jijman ou ka fè? Bon, m panse nan premye mitan nou te mye paske nou te rate plizyè okazyon. M panse se te la pou nou te sezi pa nou an, nou te rate l. E m te di nèg yo ke l ta pral difisil pou nan dezyèm peryòd la. Paske depi ou rate 45 pa w la, m panse lòt 45 la pral vrèman difisil. E se sa ki rive nou, nou pèdi lòt 45 la. M panse se lavi foutbòl. Men an gwo, ki jijman ou fè de rankont lan? Bon, m panse nou pa t bon, ekip nou an pa t bon pandan 90 minit yo. E m panse Tanpèt li menm li te pi motive nan yon sans ke te vin chache yon kalifikasyon nan plas pa nou an. M panse li te pi motive li jwenn kalifikasyon an. Nou monte yon nèg tankou Nalien, ki li menm te pratikman rate konpetisyon an. Kòman w te wè rate misye? Nou t ap chache plis entelijans, paske nan tan finisyon yo t ap bezwen moun ki plis konprann jwèt la. Se sa fè nou te mete Nalien pou nou te ka ale pi rapid, pou nou te ka plis konprann lè Dja ap fè devyasyon yo. E se nan optik sa ke nou te pran. Nou panse nou jwenn plizyè aksyon lè l moute, sof ke konpatriyòt li pa konkretize yo. Ki avni Enso andedan ekip Triomphe la aprè nou konnen ekip la pa kalifye? Bon, m panse se jou k ap vini yo k ap di kisa n ap fè. E paske nou te gen yon kontra tounwa avèk ekip Triomphe la, m panse tounwa a fini. E m panse sa ta sipoze fini la. Yon mesaj pou Liancourt, fanatik foutbòl espesyalman. M panse yo ta sipoze pran tounwa sa kòm leson, e leson pou yo amonize yo avèk moun. Paske jodi a, m konnen Liancourt la viv nan yon difikilte. M panse yo ta sipoze pran tounwa sa kòm yon leson, men pou yo ka fè yon sèl pou yo ka met tèt yo devan. Mèsi.